Bon retou tout moun, nou nan katriyèm videyo ki se kòman pou nou jere aplikasyon sou telefòn nou k ap boule megabayt nou. Avan m kòmanse, m ap mande w si w poko abòne avèk chanèl lan pou fè sa kounya, yon fason pou w ka rete konekte avè nou. San nou pa pèdi tan, n ap pase nan videyo an. E kòm nou konnen l deja, de nos jours, nou sèvi avèk aplikasyon sa, avèk aplikasyon anpil. E sesi pou de bezwen pèsonèl, pou nou divèti nou tou sa. Men an menm tan tou, li enpòtan pou nou konnen fonksyonman yo, nou sipoze konnen ki sa yo bezwen pou yo fonksyone. E sesi yo depann de resous telefòn nou. Premyeman, yo bezwen entènèt pou yo fonksyone, menm si w wè ou pa bezwen entènèt pou antre nan yon aplikasyon kèlkonk. Men genyen tou ki sèvi avèk entènèt, si w pa gen entènèt ou p ap itilize l. Answit, yo itilize nan chaj telefòn nou, yo itilize batri an tou. Epi twazyèmman tou, yo itilize nan pwosesè telefòn nan. Sa vle di gen aplikasyon ki bezwen yon sètèn vitès pou l mache, pou li kapab lanse tou sa. Eben, m panse li enpòtan pou nou aprann jere aplikasyon yo, kòman pou nou kontwole yo sou telefòn nou. Pafwa yo enpeche nou gen entènèt rapid, entènèt nou konn lan. Li konn enpeche entènèt la rapid paske li still ap mache an background, lè m di an background sa vle di an aryè plan. Aplikasyon li menm ou pa bezwen ladann pou ap fonksyone ladann oubyen pou ap itilize l pou l ap mache. Ou te ka itilize l sa gen 2, 3 mwa, 2 semèn, 3 jou, li still toujou ret ouvri. E lè sa a li konsome done, li konsome batri, e li konsome nan pwosesè telefòn nan. Sa vle di telefòn nan gen dwa vin lan, ou ankò wè telefòn nan rete la ap cho, oubyen tou wè entènèt ou pa janm rapid. Ebyen, kòman nou ka jere sa? Si pa egzanp ou se yon moun tankou m ki itilize anpil aplikasyon sou telefòn ou, ebyen, sa w gen pou fè, k ap trè senp pou ou. Alò, gen moun m konnen pou l fèmen yon aplikasyon, yo konn ale nan aplikasyon, yo konn ale nan aplikasyon yon fason pou yo jere aplikasyon an pou yo stop li. Pa egzanp, yo konn ale la, epi yo fè force stop. Yo fè force stop, yo fè ok, yon fason pou yo ka stop aplikasyon. Pou moun ki konnen. Alò, si imajine ou gen 90 aplikasyon sou telefòn ou, ou pa ka mache fè tout sa yo. Ben, pou pi fasil, pou jere tan an, w ap sèlman ale nan Google Play Store, ansanm avè m, w ap tcheke nan ba de rechèch lan, Kill Apps. Nou jwenn li, w ap telechaje l, answit lè l fin enstale, n ap ba li aksè avèk paramèt ki paramèt nan telefòn nou an pou li gen aksè. M ap fè yon videyo plis pou m montre nou kisa ki se pèmisyon yon aplikasyon nan paramèt telefòn ou. Answit, lè w fin enstale l, ou fè open. Sa se entèfas li an. Li ba nou 2 opsyon prensipal. Premye opsyon l ba ou an se User App, sa vle di aplikasyon ke ou telechaje ou menm sou Play Store. Dezyèmman, l ba ou System Apps, ki se aplikasyon ki te tou vin a telefòn nan. M gen vèsyon peye an, sa vle di vèsyon pwofesyonèl m genyen, e sa k fè yo ban m aplikasyon, yo ban m posiblite pou m stop avèk System Apps, sa vle di aplikasyon ki sou telefòn nan. So, sa pa enpòtan. Answit, yo ba ou ankò yon lis deksepsyon. Sa vle di ou gen dwa mete nan lis sa, ban m montre nou, ou gen dwa mete nan lis sa, nan lis sa pa egzanp, yon aplikasyon ou pa ta renmen pou stop. Yon aplikasyon toujou al sou li, ou pa ta renmen pou stop. Ou gen dwa mete WhatsApp, yon fason pou WhatsApp lan toujou online, pou toujou jwenn mesaj. Pou fè sa, ou sèlman ale, ou kòche epi ou fè ok. Sa a se lis deksepsyon. Se te yon plezi pou nou te ansanm. A la pwochèn. Tchaw tchaw.